bonswa bebe m yo, kòman nou ye, nou anfòm? Rosie pase wè nou, non, aktyèlman la, nan tounaj nou ye la, travay n ap travay. Rès moun yo al pran sèn, epi tou mwen m poste m la, m poze m la, m anvi fon ti pale avè nou. Kòman nou ye, nou anfòm? Wè jan nou te pale nan live la, nou pa ba nou manti. Se nan tounaj nou ye la, nou vin travay pou epizòd 25 la. Prepare nou, pral gen bagay demen si Dye ve. Prepare nou, pral gen plezi. Kòman nou ye bebe m yo, nou anfòm? M espere nou anfòm, tout bagay oke pou nou. Nan tounaj nou ye la, malgre m wè tanperati a yon ti jan fèmen, l anvi fè lapli, men ou konnen. Vle pa vle n te gentan gen randevou avèk nou, fòk nou travay. Fòk nou travay pou n fè nou plezi. Fòk nou travay pou n fè kè nou kontan. E nou fè kè nou kontan, nou menm fò nou fè kè nou kontan tou. Nou fè kè staff la kontan, e nou menm fò nou fè kè fanatik nou yo kontan tou. Oke bebe m yo. Bizou, mwa, bizou, mwa. Rosie renmen nou anpil. Staff la renmen nou, Naïly renmen nou, Gayou renmen nou, Blaka renmen nou, Chichi renmen nou, Fed renmen nou, Manno renmen nou, e JH renmen nou. Oke bebe m yo, pase bòn apremidi. Bye bye. Mwa, mwa.